Tout Ayisyen k ap viv sou tè a, m byen kwè nou rekonèt prezidan sa ki rele Michel Joseph Martelly. Jodi a, prezidan nou an ki enfekte avèk maladi kowonaviris lan. E èske se mank de pwoteksyon ke li genyen? Lè m di pwoteksyon, èske se neglijans ke l fè ki fè li atrape kowonaviris? Jodi a nou konnen an Ayiti ke maladi sa pa t tèlman frape anpil Ayisyen. Sitou avèk anpil moun ki t ap viv Etazini, yo doute, paske pou desanm nan la, anpil dyaspora desann an Ayiti pou evite pran vaksen, pou evite ale lopital pou yo pa mouri. Jodi a se prezidan nou ki atrape maladi sa. Kisa leta ayisyen ta sipoze fè? Èske se bravo y ap bat paske Martelly pran maladi sa? Èske tou tout ayisyen pral pran yon desizyon, pral pran yon desizyon pou yo viv avèk lapwòpte? Èske tou ayisyen yo pral strese? E kisa ki koz, kisa ki koz Martelly pran maladi sa? Anpil jounal pale yo di prezidan Martelly se yon prezidan ki awogan, se yon prezidan ki ta sipoze atrape maladi sa deja. Lè w ap gade avèk kòb Petro Caribe a ke kòb sa mèt di se yon kòb ki efase san pyès moun pa konnen, malgre sa jijman poko janm ka fèt sou lajan sa. Jodi a la gen anpil fanmi, gen anpil moun an Ayiti ki kontan sa t fèt la. Men, kisa ke maladi sa ka pwodui lakay misye? Mwen daprè mwen menm, maladi sa pral pwodui yon gran, gran dout nan lespri misye. Paske se youn nan majorite ayisyen yo te di ki pran maladi yo, se te bòz. Yo te di se Roody Roodboy, yo te di se pakèt lòt atis ki te sot jwe an Frans, Roody Roodboy te sot jwe an Frans, apre sa yo te di l enfekte de maladi sa. Jodi a, nou menm Ayisyen, se nou menm ki pran yon desizyon. Jodi a, se prezidan nou ki atrape, men m ap di nou, tout moun pran prekosyon avèk maladi kowonaviris la. Pa bliye w ap jwenn tout dènye enfòmasyon yo, tout dènye done yo sou paj sa ki se Siz YouTube la. M ap envite w abòne avèk chanèl la e n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye.